Yon gran salitasyon medam e mesye avèk tout moun kap gade videyo sa. Nou vin pale w de mond foutbòl la, de sa kap pase avèk de sa ki gen pou pase. Alò reyèlman, nou vin rankontre nou nan yon faz ke Ayiti pral patisipe nan koup du mond 2025 lan. Alò, U17 Ayiti arive kalifye pou koup du mond. Kisa sa ye? Sa trè senp. Se Qatar, peyi Qatar ki chwazi òganize koup du mond U17 2025 lan nan peyi pa l. Kote ke l ap kòmanse 5 novanm ane sa e l ap fini 27 novanm 2025 sa. Alò, Ayiti te arive pran viktwa a sou peyi Gwatemala kote ke li genyen l 2 0. Alò n ap di w ke se yon bagay ki vrèman domine peyi Gwatemala paske tout rèv e Gwatemala e ekip pa yo a se te pou patisipe nan koup du mond sa a kote ke se pral yon gwo bagay anpil jèn pral jwe foutbòl o Qatar. E deja n ap di w e koup du mond 2026 lan tou, mondyal la, li prè. Konprann? Li pa twò lwen ke sa paske nou deja an 2025 e an 2026.